Nou wè yè kijan 2 medam yo ki se Florence e Blondedy Ferdinand kijan yo pran rezo sosyo a nan gòj, yo fin pran nan mwa desanm nan yo fin pran HMI la nan gòj, kounye a yo vin anflame rezo sosyo yo yè tout moun si w pa gen Twitter, Instagram tout moun se kouri al kreye kont se te la guerre des tweets. Nou konnen Florence te patisipe nan yon emisyon SPK de Jeanne 12, SPK sa vle di sa w pat konnen, donk tout moun ki, tout atis ki antre Ayiti e Jeanne 12 fon set up avèk yo pou yo pase nan emisyon ki rele SPK sa w pat konnen, li poze yo de kesyon pyèj, de kesyon k ap fè aktyalite. E Florence te reponn kote yo te poze l yon kesyon, yo te mande l èske e Blondedy se zanmi l, poukisa li pa zanmi avèk Blondedy, epi li fon ti jès li di èske m mèt reponn zanmi, non se te yon senp anplwaye. Sa w tande a Twitter kraze Blondedy ki pa jwe ki pa kontan sa kap jan Florence reponn li an paske nou te wè 2 medam yo kijan yo te byen kole byen zanmi tout kote ansanm yap fè biznis ansanm tanto yo di se biznis patnè tanto se anbasadris donk li pat kontan li pat ka vale sa Florence te di a ditou fòl te monte poul te vin koresponn avèk li sou Twitter. Kòm mwen te di nou sou se sou Twitter bagay yo tap pase moun ki pat gen Twitter yo dòmi deyò yè swa. Donk li reponn mariw pap janm di sa paske se anba vant mwen li te konn vin deterew ala anplwaye gen pouvwa sou bòs li depi l ateri avyon li pati kite maril ak tout pitit li poul swiv. Mwen gon lè m te tande yon ti son konsa ke Florence konn al dòmi kay manman Blondedy lè Blondedy Miami mwen m pa konnen si se vre si se pa vre paske m pa la m pa ka di wi m pa ka di non men nou toujou wè medam yo ansanm men kòm yo t ap fè biznis ansanm se nòmal pou yo ansanm men gen ti foto chout nou wè ki te fèt la kote Blondedy di se anplwaye m li ye li pa oblije Li di fini l souple. Nou wè medam yo te vrèman trè pwòch. Sa son foto chout mwen kwè ke yo t ap fè pou Sirèt Cosmetic. Gen se yon wouj a lèv ki t ap soti yon koulè ki te rele Scary Blonde. Donk nou wè medam yo, bon kounye a nou wè fi son kesyon de sista, yo tèlman alèz e moun panse ke yo nan yon bagay. Men anpil moun ap di yo p ap joure, yo p ap mete men yo nan dife pou medam yo, jan yo wè yo te kole a. Sanble ke yo gen de ti foto, de ti souvenir ansanm. Sanble ke gon bagay. Mwen m pa konnen. Mwen kesyon m vin poze nou jodi a, èske nou panse 2 medam sa yo te nan madoda? Donk n ap kapab reponn mwen anba e nan comment yo pou nou di m si nou panse Blondedy ak Florence te nan madoda. Donk tout lannwit e Blondedy p ap dòmi, Florence ap reponn. Florence dabitid ki pa konn reponn. Mwen te sezi lè m wè sa, m wè Florence, sa se sou Twitter Florence nou ye, kote Florence di sa m di a mwen fini di l, ou te mèt jape kont jape w, kòm ou te nan payroll mwen, tax sezon m ap voye W2 fòm yo pou ou. Donk sa vle di epi nou wè kote Florence e Blondedy te kouri reponn li, fò m monte, paske bagay yo se biw biw. Kote ke l di konsa, kilè m ap jwenn W2 sa, se an gouyad m te konn touche. Sa vle di Blondedy kraze Twitter nèt. Sa vle di se gouyad sèlman ou t ap touche Blondedy. Ou kwè se vre, ou t ap touche lajan tou. M panse, paske nou wè Florence tout swit li di an san gouyad ou te konn touche. Bon Florence monte, li montre kèlke chèk, epi de montan ke l te konn peye. Nou wè 282, 234 dola, 1364, yon pakèt montan. Li di se bòs li ye kounye a, e kòm Blondedy te di l fon poze, si l pa poze, l ap lage videyo, e ti videyo twalèt la. Nou pa konnen sa k te pase nan twalèt la. Tout moun sou Facebook pa dòmi. Tout moun Facebook te cho, Twitter, sa k pa gen Twitter menm se ap tann lè yon moun Facebook poste yon bagay pou yo pou yo al swiv. E y ap mande sa k ap pase, kòm se te wikenn. Donk medam yo te met anbyans pou nou ki te vandredi, se te yon lòt goudougoudou ki te genyen sou Facebook la. Nou konnen ane sa pral fè 10 an depi goudougoudou te pase an Ayiti. Donk medam yo medite a tout moun ke nou pèdi de lwen ou de prè, se duel sa. Donk medam yo antre politisyen ayisyen yo kon fo kòb. Medam yo pran rezo sosyo pou yo, son moun ou pa konn Blondedy Ferdinand, ou pa konn Florence L. Luche konnen ou pa alamòd sou rezo sosyo yo. Donk Florence e Blondedy di tout moun ap ba Blondedy presyon, yo di lage videyo, nou bezwen wè videyo, gen menm gason ki di mwen menm se tann m ap tann la e avèk chanpou m, yo bezwen al bat laponyèt sou videyo a e Florence lan, donk pa janm gen videyo ki lage, tout moun fè tout nwit lan la, Blondedy di pa tèks telefòn mwen ap banm presyon, lwa peyi kote m ap viv lan, mwen prè bezwen mwen bezwen konsantman pou m avili bounda w, mwen te di w 2020 an, m pap pran rizèz la nan men w, mwen inyore atak mansonj ou yo pou 2 zan, m jere w now I'm done, let's go, tout moun wè kiyès ki deja mantèz fake. Donk sa vle di tout moun ap di Blondedy lage videyo, Florence menm te fè poz kote l di Flo Nation yo tèt frèt pa gen videyo Flo. La nou wè e Blondedy te gen de ti videyo, Blondedy pa chome menm, li pa vin pou lapè. Se lage de tout ti videyo ke l te konn fè avèk Florence lè yo te la a. M ap monte pi wo tèlman Twitter Blondedy anflame. La son videyo kote li di lè e Florence fin montre bagay kilòt e manmzèl pandan li t ap fè yon videyo e yon live kote l te parèt. Ann fè yon ti play. Sa nan sa ok se la li dèyè a prale chache nan men deja nou gentan konn sa ok sa se pam nan ok so m pral pam nan sa ok se la dèyè a prale chache nan men. Blondedy tèlman smart, li wè sa ki rive a men li di l ap kontinye, bon kòm li te live tou li pa ka koupe l, se sur gen moun ki gentan anrejistre l, li kontinye kòm rien n'était paske nou konnen nan televizyon, nan nenpòt videyo tout moun toujou gen de bagay ki toujou mal pase, yo rele yo bloopers, donk se sa ki te rive, Blondedy t ap montre yon waist trainer ke li te gen yon waist trainer avèk tout kilòt, epi la nou wè Kotex te ladan l, li la moun yo pran l pou yo bay tout non pou yo e di on pakèt bagay pou yo konprann si yo ta denigre l, Blondedy pa fè eyap menm, bagay sa yo pa bagay li menm. Dimitri Vorbe la nou wè Dimitri Vorbe k ap di Florence yes turn it into cash smart love it boss lady, paske Florence konnen anpil moun ap vin sou Twitter, li pwofite ap pwomote biznis li ki se sirèt kosmetik, l ap pwomote tax sezon paske li fè tax, li se tax sezon an rive, li tou ap di moun yo pou yo vin jwenn li. Donk la se riske koleksyon ke li patnè avèk kouzin li, l ap montre li pwofite ap fè biznis li. Nou wè nan yon sèl jou sèlman Florence te a 5000 followers, li rive nan 14000. Sa vle di nou menm ti pèp la nou renmen zen. Nou renmen zen nou menm ti pèp ayisyen an. Tan nou poze pou demen si Dye ve k ap fè 10 an depi goudougoudou te tiye anpil frè a sè nou. Nou lage nan zen. Mwen menm son lòt zenyèz m ye tou. Kòm mwen di nou zen pete nan choublak se zye nou. Pou anpil moun ki pa gen Twitter, sa k pa gen Twitter, kòmanse al fè Twitter paske bagay yo ap pran yon lòt tournure, y ap devlope sou Twitter, Instagram. Se kòmsi yo vle wè Facebook la, yo dwe vle kite l pou CCR, donk kokorat. Mwen menm se konsa m rele lè m pa vle di l. Yo dwe vle kite l paske twòp moun sou Facebook la. Se la yo vle fè biznis duel yo pou ogmante followers yo. E m ap fè w pase sou pop-up zen, pardon. La se nou wè kijan medam yo te bèl timoun. M pa renmen amitye ak gate a, vrèman. Donk n a pran leson lè nou gen zanmi nou, se pa tout bagay pou nou di l. Lè nou anvi di yon bagay ki pase nou, se al nan twalèt di sa ki pase nou an. Al nan twalèt, se nou a twalèt la ki pou konnen. Pa gen kesyon de ap vin di sekrè w ba zanmi, on jou l ap itilize l kontre ou. Donk fè anpil atansyon silvouplè medam, anpil atansyon. Nou pran anpil egzanp lan. Kounye a se nan 2020 nou ye. Non sèlman medam k ap voye foto, k ap fè videyo, voye ba gason, voye ba fanm, sa k choute a de pye yo. Nou wè kijan y ap avili nou sou rezo sosyo a, fè trè atansyon. Zanmi pa fè zanmi konfyans, pa gen zanmi vre. La Pop Up Shop m ap gade, Dimitri Vorbe di pèp sa, an palan de zen m t ap di nou, Dimitri Vorbe di pèp sa renmen zen, nou plis enterese nan Florence ak Blondedy ke nan senatè k ap voye pye yo. Donk sa, m pa wè poukisa Dimitri Vorbe vin antre politik nan afè medam yo, l ap pale de senatè, li menm li vrèman se yon politisyen anba anba. Donk se afè de medam Florence Blondy k ap regle, donk pa vin antre politik ladan l Dimitri Vorbe. Kite medam yo jere yo, lè yo te zanmi nou pa t konnen. La ankò ti videyo twalèt sa fè tèlman tout moun pa dòmi, tout moun ki met telefòn yo nan chaj, moun Ayiti yo menm m pa konn kijan yo fèt. Fò degaje w mete done sou telefòn ou pou nou yo te kapab jwenn oubyen kòm mwen yo di lè swa yo konn ap bay dè minit ou m pa konnen entènèt la pi klè sa vle di moun Ayiti yo te jwenn. La nou wè Nerline, nou konnen Nerline Laurent se fanm krèm nan, yo rele l fanm ansyen krèm, m pa konnen poukisa, se kòmsi yo di biznis lan pa mache ankò, kote l ap derespekte Florence. Alò ke nou wè Nerline se byen a moun apre li pa byen avè w, li retounen byen avè w, li manke w dega. Donk kòm mwen fokis sou sa, mwen di nou se fè atansyon. Men medam yo wi timoun, medam yo vrèman vrèman bèl. Kounye a gon moun ki di konsa, 2017 la, oh my God Florence you are my everything, I love you guys, this is my boss, my family, 2019 lan se mwen ki fè w, se mwen ki mete w sou moun ou pa anyen, epi tout moun soud avèg se nòmal. Donk nou konnen youn ba lòt vizibilite. Wi yo pa te konnen Florence, se Blondedy ki vin montre l, vrèman tout moun pa t konn Florence sou Facebook, rezo sosyo. Wi li te la, li te la timidman ap fè ti biznis li. Men bagay yo pa t pran anplè konsa. Kòm nou konnen Blondedy te toujou, li jwe film Ayiti, anpil moun konnen l, gen de ti reklam ke l konn fè. Donk li te konn byen vann biznis sirèt kosmetik la, li te bay yon gwo vizibilite. Donk konsa moun vin konnen Florence. Gon bagay mwen te wè pou m te kapab montre nou. M ap panse se nèg ou pa egare a k ap pale de mari medam yo. Li di konsa, ah m pa ka ap wè l pou m ta montre nou. Tout moun ap reyaji mezanmi. Blondedy kenbe entènèt la, li kenbe l nan gòj. Lè m di nou l kenbe l nan gòj la, ton pou yo pa ta pale de Blondedy, li pito fè yon tenten pou yo pale de li. La se yo ansanm, ban m fè yon ti play pou m wè. M konn fi toujou renmen fè ti rizib, ti bagay bouch. Mwen menm mwen m t ap pran prekosyon, yo pa t konnen si t ap gen kont, moun t ap toujou k ap itilize, k ap veye tout ti fè e jès yo te konn fè pou yo di ke se nan madoda yo te ye, donk yo te nan yon relasyon ansanm. Se si kounye a lè yon moun ou gen biznis ou, se yon kesyon de photoshoot, se yon kesyon de sansyalite, nou wè jan yo poze yo. Tout moun ap itilize. Gon dènye foto m wè kote ke Blondedy ban m al la, ban m wè l, la. La nou konnen, nou wè se 2 zanmi k ap fè foto. M pa renmen lè Florence di ke li pa t zanmi l, se anplwaye. Nou konprann lè moun nan kont e repons pa janm dous, fò w bay repons ki pike. Repons pa janm bèl, fò w chèche, fò w challenge moun ou nan kont la avè l, mwen konprann se pou sa li te reponn konsa. N ap gade la, gade ti men yo, èske nou wè kijan sa se tankou 2 moun ki damou, men youn antre nan lòt. Wi nou kapab fè foto kote youn kole, men sa nou wè men an, mwen menm se sa ki fè m doute, m pa konnen. Gade men an. Nou wè, èske nou byen wè le pèp? Nou wè sa m ap montre nou an? Se èske kòmsi yo pèdi kontwòl yo, menm si ke yo devan moun ki fè yo oblije kole men yo, youn antre nan lòt. Sa se bagay fanm a gason m konn wè ki ap, eskize m, k ap mache la men dan la men, ki kenbe men konsa oubyen k ap fè foto, ki santi yon koneksyon. Lè w kenbe men moun nan konsa, se kòmsi yon koneksyon, ou santi yon chay lanmou. M pa konnen si se chay lanmou amitye a ki te konsa, mwen pa konnen. Se de medam yo a Bondye ki konnen, se yo ki te la, m pa konnen si mari yonn nan yo ou mari yo te involve ladan l, te kapab di èske yo te nan yon bagay, nou pa kapab. Sa se tout moun mezanmi, se yon sèl bagay. Tout moun mande anraje. Ban m tounen ankò sou pòpòp zen, m pa konnen ki, ok, ban m ale sou Weekly News. Nou konnen lè n pa gen tan, mwen menm m al sou Weekly News pou m wè sa k ap pase. Ok, Weekly News se yon blogè ki fè rezime tout sa k ap pase. Yè nou te wè kote Weekly News te di konsa, oh mwen m pa nan tenten konsa, m ap vini avèk videyo a, m pa nan achte lapati, m ap vini avèk videyo twalèt la. Tout moun t ap tann ti videyo twalèt la. Mwen m klike. Epi lè mwen menm, mwen menm timoun, m p ap kache di nou, m pa t dòmi, m ap tann videyo a, paske dèfwa videyo a gen dwa parèt epi aprè yo efase l, m di fò m wè videyo a, ban m wè kote l ap soti. Pi Weekly News, zanmi tout bagay, men 2020 sa, m ta swete ke yo fè moun peye pou Facebook, paske yo pran Facebook la pou yo nèt Ayisyen. Gadon ti pèp, vrèman, sa ok, videyo sa m te wè l, m ap fè nou tande l tou piti, se moun yo ki t ap tann videyo, ti videyo twalèt la, ban m fè nou tande l. Depi yo mete nou kou, depi yo mete nou kanpe n ap tann yon videyo ki pa menm soti. Nou menm jenès maskilen an nou pa egare, n ap tann yon. Yo di yo pa egare jenès maskilen an, y ap tann videyo a, yo pa ka jwenn videyo a, èske se manti? Donk sa se, bon, ban m wè, ban m chèche sa ki. Oh, sa se Manny Dodoj. Manny Dodoj, yon lè te di li te mennen 2 medam yo nan yon strip club kote ke yo te byen enjoy yo, donk yo t ale nan yon, yo t ale nan danseuse nue, kote yo te ap enjoy, mete kòb nan dèyè medam yo, karese dèyè medam yo. Manny, nou konnen Manny se yon grenn nan bouda, Manny monte li di konsa li te wè tou lè 2 medam yo, an palan de Florence a Blondedy, te byen amize yo, sa ap fè m ri videyo twalèt, tout moun, yo te byen amize yo, enjoy, karese dèyè medam yo ki t ap danse, foure kòb nan devan medam yo, yo te byen bagay. Bon, ban m gade, ou konnen rat dous la, m tande l ap mande konbyen matlòt Krak Mabòz genyen an total menm. Krak Mabòz se mari Florence lan, Guy Marlon Duré ke Ralph rele konsa. Ban m wè sa ki genyen anvan m fini timoun, anvan m ale m ap chèche videyo twalèt la. Paske Weekly News te lage videyo twalèt la. Weekly News je l pa nan dèyè l, li di w l ap montre nou videyo twalèt la. Ki lè l te lage l? Bon, si m pa ka jwenn li, petèt m ap vini sou yon lòt pou m kapab, yon lòt lè pou m vin montre nou videyo twalèt la, oubyen nou menm al tape Weekly News, epi n ap wè videyo twalèt la, te gen yon pakèt ravèt k ap danse, y ap montre twalèt la. Ok, donk m ap repoze nou kesyon ankò, èske nou kwè Florence avèk Blondedy te nan madoda? Di m si nou kwè yo te nan madoda, m ap ret tann kòmant nou, m ap tounen pou m kapab li, pou m wè kisa nou panse, kisa nou detekte nan tout ti videyo, ti foto ke Blondedy t ap montre yo. Li di telefòn li chaje jiska 2025. La se yon live li t ap fè, Florence pase l bay yon ti bo, li voye yon ti bo dans l'air. Donk se sa li di, telefòn li tèlman chaje e gen enfòmasyon ladan l, donk li Blondedy pa vin pou lapè. Li vrèman pa vin pou lapè non. Sa se yo la, gade yo. Ban m fè yon ti play. Petèt se lè yo t ale nan danseuse la. Sa se Manny m t ap pale nou. Li te pran medam yo. Se yon bòs li ye, bòs lady. L al peye danseuse, al fè medam yo foure kòb nan dèyè e medam yo k t ap danse a. Men yo ankò. Gade yo. Yo te vrèman byen. Antouka timoun, fè trè atansyon a zanmi, se sa mwen te kapab di nou. Se konsèy sa mwen t ap pote pou nou pou debi ane 2020 an. Pa fè pèsonn moun konfyans. Si nou gon bagay pou nou di l, li twòp pou nou, kè nou kontan, nou fache, se ouvè twalèt lakay nou, al di l. Gade yo, men yo ankò. Medam yo te bèl. Manman. Koze sa pa pran lari. Eh, eh. Se pa jalou, jalou. Se pa jalou, jalou. Sa yo te fenk byen. Gade, menm mesye yo, sa se Guy Wewe ki te tweet sa yè, kote Guy Wewe di, mwen menm ak J-Beatz, Da Beatz, k ap swiv zen an sou Twitter. Sa vle di ke fanm, ke gason, tout mele nan zen, tout moun te fokis Twitter. M panse menm Jovenel genlè te focus Twitter. Antouka n ap remèsye medam yo ki te ba nou gwo cho sa yè ki fè kote ki te retire strès gen dwa gen moun ki t ap viv dè strès gen e e ki pa konnen kisa pou yo ta fè men yo te gon ti moman de repi kote ke yo t ap enjoy yo sou Twitter, sou Instagram, sou Facebook kote medam yo t ap mete e e e t ap mete lajwa nan kè yo t ap mete nan ti bif sa. Tout moun te kontan wè bif la, yo di nou kontinye kenbe HMI la medam, kontinye kenbe e e Twitter a pou l pa mouri. Moun ki pa te gen kont Twitter ankò yn fwa, al fè kont Twitter pou nou wè tout sa k ap pase paske 2020 an nou pa vin pou jwe se sou Twitter avèk Instagram bagay yo pral pase.